Medam e mesye bonjou ou bonswa sa depan de lè ke ou pral tande tonton zoklo news ebyen madam e mesye tonton zoklo news toujou la poul kapab toujou enfòme e enfòmew ebyen pou fèw konnen kisa kap pase lakay nou malgre nou pa tèlman entèrese daprè sa nou wè kap fèt paske nou wè dezòd ap fèt nan peyi an ebyen nou pa renmen dezòd la paske toutotan ke e pèp la gon bagay kap vin anfas li ki pa bon pou li, se vi pèp la k an danje, ebyen nou menm tonton zoklo news nou pap renmen sa. Men nap toujou pale de lakay nou. Jodi an nou pral fè w tande jodi ki se 11 me 2024, ebyen kote ke nou genyen Guy Philippe ki soti nan silans li madam se mesye. Guy Philippe soti nan silans li, daprè Guy Philippe ebyen yo menm ofri l. Yo menm ofri l plas, yo ofri l minis nan peyi an, ebyen kote Guy Philippe li menm li rete, li kanpe dan l di avèk objektif li, li menm li pa bezwen plas, se sa ke li fè caricom konnen, ebyen peyi a bezwen prezidan l pou dirije l madam se mesye. Ebyen jan w te panse an, ou panse konnen ke revolisyon an te kanpe, ebyen revolisyon an poko janm kanpe, revolisyon an se kounye a revolisyon an la madam se mesye. Ebyen Guy Philippe li menm, mwen daprè sa ke m wè Guy Philippe deja prezidan nan boul figi mesye yo. Menm lè w te tande 9 tèt, 7 tèt te la, kòmsi yo menm yo pa kapab fè anyen pou pèp lan paske pèp la pat fè chwa de yo madam se mesye. Nèg sa yo pap rete la vre. Ou mèt fè m konfyans de sa m di a ki se Tonton Zoklo News, sa w wè m di w lan, 9 tèt 7 tèt sa a, yo pap rete la vre andedan pouvwa sa a. Paske pèp la pat fè chwa de yo. Pèp la rive nan yon moman li pa kapab ankò, li bezwen prezidan l ki pou dirije peyi an madam se mesye. Ebyen se sa k fè Guy Philippe li menm li pa pran ti pawòl nan men nèg yo, li pa pran ti konsèy nan men nèg yo, li pa bezwen ti plas minis ki ap rele l pou yo ba li, li pa bezwen plas chèf li menm. Li konnen ke l rete avèk objektif li, pèp la bezwen prezidan, peyi a bezwen prezidan ki pou dirije peyi a, ki pou retire peyi a nan sa l ye a. Se sa ke Guy Philippe li menm li rete ak pwomès li, ki sa l te di, pa gen okenn moun k ap fè l mache devan, kowòmsi pou yo di ke yo pral ba l plas, non. Sa vle di Guy Philippe li menm li pa konsa. Ebyen, sa k pase la, madam, mesye, sa k pou pi bon, mwen pral fè w tande Guy Philippe, pran ti chèz ba w, pou kapab chita, pou kapab tande Guy Philippe, ebyen, kòman Guy Philippe li menm, li t ap salanbe nèg yo, ebyen, nou konnen ki sa l ye deja, peyi an ki vle di ke yo bezwen pran Guy Philippe pou yo pase Guy Philippe anba, tankou m te kapab di sa, anba may yo menm ki se menm jan avèk Moïse Jean Charles, men se konsa tou yo pa kapab paske Guy Philippe p ap pran sa nan men yo. Guy Philippe p ap pran sa nan men yo. Ebyen, ann tande Guy Philippe nan moman an pou w kapab tande kòman Guy Philippe li menm li t ap salanbe nèg yo. Ann tande madam, se mesye. Si w vini premyè fwa sou chanèl sa w ap tande Tonton Zoklo News, silvouplè, pa bliye abòne, pataje e like. Epi make sure lè w ap abòne, peze ti klòch la pou w kapab resevwa tout notifikasyon. Lè w peze ti klòch la, peze l yon dezyèm fwa, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab resevwa tout notifikasyon. E se konsa tou m ap di w depoze yon kòmantè silvouplè, di m èske kisa w panse de revolisyon Guy Philippe te anonse depi premyè fwa lè l te vini, li te di se sa k ap retire peyi a nan sa l ye a, kisa w panse? Ann tande Guy Philippe nan moman an. Mwen pale a, misye di nou lakay ou, misye di konsa ke gouvènman ki la, kolèj 7 tèt lan, ta rele w pou yo negosye avè w. E ki pozisyon w nan ka sa, piske m konnen ke w ap goumen kont tout sa k pa bon, jodi a nèg yo mal enstale, daprè sa ke anpil moun ap pale, ap kritike. Jodi a ou menm, kòm lidè k ap goumen kesyon de revolisyon, jodi a yo rele w, ki pozisyon w nan ka sa? Objektif blan se fè ke Ayisyen pa fè okenn moun konfyans. Pou montre ke tout Ayisyen se vòlè, se ti visye. Ke tout Ayisyen ap batay pou djòb, pou pòs. Se sa k fè w wè y al eseye kraze mouvman revolisyon an lè yo entegre Moïse Jean Charles nan bagay sa. Fè l kite batay pèp la pou al nan batay 9 la. Ou konnen ke nèg yo pa renmen Moïse. Nou tout konnen. E ni boujwazi a, ni anbasad yo pa renmen Moïse. Men yo tèlman rayi l, yo tèlman pè revolisyon an, yo fè l. Kisa yo bezwen? Yo pa bezwen ke nou gen okenn moun pou n di, ok, sa a bon, ann suiv sa a. W ap tande yo di w, kon w wè pèp la, nou mobilize, a, Guy Philippe drug dealer. A, Guy Philippe se nèg ki fè lajan nan dwòg. Guy Philippe se kriminèl. Guy Philippe bagay. Tout bagay yo fè sou do m. Yo kraze m. Yo fè tout sa yo kab fè, pwopagann yo a pa kab mache. Kounye a, yo rele Patrick Gilles, yo pa rele m, yo rele pòtpawòl mwen, tout moun konnen ki se Patrick Gilles, pou yo di, men sa yo vle ofri ekip nou an. Ah, ok. Se mwen ki, bon, Patrick rele m, li oblije di m men sa yo di l, byenke li te deja pa t dakò tou. M di Patrick, sèl sa m kab negosye ak nèg yo, e m vle negosye avè yo, silvouplè demisyone. Bay peyi a chans li, pou l gen gouvènman lejitim, pou l gen moun ke popilasyon an fè konfyans, ki pou mennen popilasyon an nan chemen l. Ou mèt tande y ap bat kò yo konsa, yo konnen yo pa kab vòlè viktwa pèp la, yo di yo pral fè eleksyon. An, menm si pil kowonpi sa fè eleksyon, e yo k ap pran l? Yo ka vòlè eleksyon pèp? Yo sot fè l Senegal la. Eseye kraze yon nèg, ou wè kòman l pran pouvwa l Senegal? Li pran yon nèg ki sot nan prizon pou gen 10 jou, l di ou menm ou prezidan. Pèp li vote l, e men kounye a y ap fè chanjman, y ap chanje peyi a. Donk pa gen jan kounye a la pou yo evite, pou yo anpeche ke nou rantre nan mòd revolisyon an Ayiti. Yo kab ralanti l, ou t ap chèche mo a talè a, yo ralanti l, paske yo gen mwayen, yo gen anpil lajan nan men yo, e yo kab bay presyon, men yo pa kab kenbe mouvman sa a. Peyi a ap chanje, e n ap jwenn Ayiti ke nou bezwen. M fè, se pwomès sa m fè pèp mwen, se pwomès sa m fè tèt mwen. Ok. Senatè, e lè nou gade nou wè e peyi an e chaje nèg ak zam ladan l, nèg yo sou pouvwa yo, e jodi a ou kontinye ap pale de revolisyon pasifik. E èske ou panse ke w ap abouti avèk objektif ou pa rapò avèk e de revolisyon pasifik sa w ap di an? Wi, m panse n ap abouti. Donk ou pa bezwen zam pou fè sa? Non, sèl pèp la nou bezwen. E nou gen pèp la deja. Dyaspora a kanpe avè nou. Pèp Ayiti a kanpe avè nou, n ap abouti. Afè yo kontwole zam. Tout moun konnen se nèg yo k ame jèn gason yo. Tout moun konnen ke ensekirite a se yo fè l jisteman pou yo te kab jwenn yon ekskiz pou yo anvayi e met Ayiti sou titèl. Se tout sa k ap fèt la wi. Se pou met Ayiti sou. Gade pou wè, lè yo ta pral vote dènye bagay nan caricom nan la pou mesye a, kisa yo fè? Ou kwè yo fè mesye ame yo pase kay an kay? E Petyonvil, Laboul, tiye moun, panike moun. Chak fwa yo bezwen vote yon bagay pou gen entèvansyon, yo fè peyi a vin tounen tèt anba. Se blan an avèk elit la, avèk klas politik pouri a, se yo k fòme gang yo, se yo k ame yo, se yo k sipòte l, e se yo k ap finanse l, e se yo k ap fè tout dezòd ki gen peyi a. Mwen menm kounye a yo fache, yo Guy Philippe pale de amnisti. O, e donk depi Guy Philippe pale de amnisti, Guy Philippe se nèg tèt ansanm. Wi, yo atribiye yo a sa. Wi, tèt ansanm se Guy Philippe. Yo te mèt di sa yo vle, kite mele m. Tout moun pa konnen e nan prizon m te ye, m te la lè te gen gang, m te la yo t ap bay nèg zam. Tout moun pa konnen yo te kidnape m, malgre ke yon pèp soti nan sitiyasyon li soti a pou l vote m kòm senatè. Yo kidnape m, Etazini vyole tout lwa nasyonal e entènasyonal, paske l konnen l pa gen dwa sa, l kidnape yon senatè nan yon peyi. Bon, l pa gen dwa kidnape okenn sitwayen ayisyen. Chak grenn ayisyen yo voye Etazini se yon bagay ilegal li ye, paske konstitisyon an di yo pa gen dwa fè l. Yo fè l, malgre yo konnen l, tèlman yo pè, tèlman yo pa vle wè nèg ki rele Guy Philippe la, alò kounye a la. Donk mesye, n ap jwenn Ayiti nou reve a la a, n ap met sekirite nan peyi a la, men n ap gen verite. N ap konnen yon seri de bagay fòk popilasyon an konnen kiyès k asasinen Jovenel Moïse. Ban m ba w de nèg nan nèg, de nèg nan nèg, de nèg ou wè arete Solaj ak Vincent. Yo te nan kidnapin wi. M te wè nèg sa yo fè foto avè w. Yo fè foto wi, lè y ap kidnape m nan. Se menm nèg sa yo. Menm nèg sa yo, yo te di, lè sa yo di gwo ajan di ye, nèg sa yo bagay. Men kan yo fin touye prezidan Jovenel, pèp la mare yo, yo di yo pa konn nèg sa yo non. Se kiyès k ap bay moun manti la? Tout moun pa konn kiyès ki touye prezidan Jovenel. Donk sa vle di kesyon de, lè m ap fè yon konparezon ant arestasyon e lanmò Jovenel, se menm ekip moun sa yo ki fè aksyon sa yo. Wi, se sistèm nan k tiye Jovenel, paske Jovenel vin tounen yon menas lè li pèmèt li, li oze l al an Turquie e siyen yon ekip e trete. Li te deja, laprès te deja ap kraze l, ap matrake l an Ayiti. Li te pèdi lejitimite popilè l. Nèg yo tou, mesye, kote moun ka fè 20 kòmando sot kòmann, sot Kolonbi, tout zam sa yo, tout kòb sa yo pase pou sèvis entèlijans youn nan gwo peyi yo pa ta okouran? Jovenel mouri tankou yon poul nan peyi l. Epi, malgre ke nèg ki rantre yo di se di i ye, operasyon di i ye, nan mwens ke inèdtan, premye minis dalò la, l pran madan prezidan l voye l nan menm peyi sa a. Sa w voye al fè madanm nan? W voye al kwizine l, al kwit li pou l pa pale? Donk, si w pa gen yon komisyon verite pou n konnen kiyès ki te ame jèn gason sa yo, Lè yo kidnape, kiyès ki pran kòb la? Si nou pa pran komisyon verite pou nou konnen kòb Petro Caribe a, se Sendomeng ak Etazini twa ka kòb yo depanse. Achte vila, fè pwomès an Repiblik Dominikèn e Etazini. Kòman kòb sa fè la? Kiyès ki direktè BMPAD? Kiyès ki premye minis? Kiyès ki minis finans? Kòman tout kòb sa yo fè bagay? Kisa n fè ak kòb la kòm minis planifikasyon? Kot kòb sa yo ale? Kòb tranblemanntè pou yo te rekonstwi Ayiti a, sa n fè avè l? Si w pa gen komisyon verite pou moun nan vin devan peyi a pou l reponn, nou pa pral okenn kote non. Ok, e dezyèm kesyon pa m lan se ke pandan ou te nan prizon an, pandan 2, pandan 3 zan, te gen yon pwoblèm de konsyans ki te manifeste kay popilasyon an. Kèlkeswa lidè ki ta deside fè yon mouvman, yo pa t ka jwenn moun. Otomatikman ou retounen, ou vin bay yon repons a politisyen tradisyonèl yo. Otomatikman ou retounen, moun sikile, chak mouvman k lanse gen anpil moun ladan. Mentnan, jodi a, lè n gade revandikasyon ke nou t ap pote yo, e m kapab di a 99 pousan, si w pa t tounen, Ariel te ka toujou la. Men jodi a, nou wè se petèt bourik travay bay chwal galonnen. Mentnan, ki pozisyon n ta dwe genyen nan konba, ki pozisyon, kòman n ta dwe oryante batay la pou nèg sa yo ki nan komisyon, ki se petèt k ap, se menm Ariel okip, mentnan, kisa n ta dwe fè antanke moun, antanke angaje pou n kontinye batay la? Gouvènman sa a gen menm patwon ke Ariel te genyen, anbasad amerikèn nan. Ankò yon fwa, se anbasad amerikèn ki pwoblèm nan. Se li k ap fè vye politik ann Ayiti. Se li k ap kontwole. Estrateji pou nou anplwaye, se kontinye mobilize pou n asire n ke nèg yo sispann vòlè bagay Ayiti, pou n asire n ke popilasyon an jwenn sekirite, pou n asire n ke gen richès ki kab kreye, ke nèg yo ap mennen peyi a a bon pò, e tout, e answit, fòk nou òganize n. Fòk pèp la, nou tout ki renmen peyi a vrèman, nou òganize n pou nou pran pouvwa a. Fòk nou pran pouvwa a pou revolisyon an kab fèt. Fòk nou sou pouvwa pou nou rive kote pou nou rive a. Mwen menm Guy Philippe m pa gen foli pouvwa. An 2004 lè m rantre, Lavalas sa konn sa, tout pèp la te di m pran palè a. Lè m rive e devan Lavalas pa mezanmi wi banm tout pèp la te di m pran palè a. M te kab pran palè a. M te gen fòs pou m pran l, m te gen lejitimite pou m pran l, pèp mwen te di m pran l. M p ap batay pou pouvwa mwen. M ap batay pou yon lòt Ayiti. M ap batay pou nou chanje estrikti Leta a. Si m pran pouvwa a la favè d'un koudeta, lè m te fenk rantre a la, lè tout pèp la dèyè m nan, se ak zam m te pran l, m pa t ap janm gen lejitimite. Nèg yo t ap bloke peyi a, yo t ap mete anbago sou peyi a, nou pa t ap janm kab rive okenn kote. Se pèp la li menm ki pou pran pouvwa l. Li ka pran l de jan. Pèp la ka pran pouvwa a an Sri Lanka. Pèp la pran lari tout bon, malgre tout presyon yo pran lari, epi yo enpoze volonte yo jan yo fè an Sri Lanka. Oubyen pèp la fè yon revolisyon, menm jan Senegal fèt la. Oke, mesye se vòlè n ye, ou fè eleksyon, pèp la di mwen men sa m vle yo. M pran pouvwa a. Se sa k revolisyon pasifik la. Se konsa pèp la k ap bay li. Oubyen li mobilize l bagay, nou pran l ala Sri Lanka, oubyen nou mobilize l, nou pran l nan eleksyon. Ok, senatè, li fè 10 è 58, bòn minit nan tout studio Radio Télé Lanbi, nan emisyon Dirije, n ap swiv la. E donk, nou rive nan dènye liy dwat la, la pou n fini. E piske nou dwe kite la 11 è. Donk, ki garanti ke ou bay peyi an, pèp la, pa rapò avèk konsèy la ki deja enstale, e ke w vle ou pa vle, yo enstale. Ariel te enstale tou, wi. Donk, jodi an, yo nan pouvwa yo, e ki garanti ou ka bay pèp lan pou ke yo ka konfyan de ou, ke w ap pran pouvwa pou arive e tire peyi a nan sa l ye la? Ankò yon fwa, se pa mwen k ap pran pouvwa a nesesèman, non. Mwen di se pèp la k ap deside, k ap chwazi moun li panse k ap mennen l vè revolisyon ke nou pwomèt la. Donk, m ba yo garanti bagay la p ap fini. N ap kontinye mobilize, n ap kontinye avanse. Kesyon konsèy enstale, Ariel pa t enstale? Ariel Henry te enstale. Ariel Henry te, Ameriken te dèyè l, yo te di l p ap fè yon pa. Yo te di p ap gen tranzisyon nan tranzisyon. Sa yo pa fèt. Devan yon pèp ki konn sa l vle, pa gen anyen k kab frennen l. Sistèm nan ap bat kò l, men sistèm nan se nan dènye minit li ye. Sistèm nan pa ret anpil tan. N ap kraze sistèm nan, n ap deboulonnen l. E n ap pran pouvwa a nan non pèp la pou nou fè revolisyon ke n pwomèt la, pou nou chanje estrikti Leta jan sa sipoze fèt, pou blan an konnen ke Ayiti se yon eta souvren, pou sèl chèf lakay nou. Nou batay pou sa, nou fè anpil sakrifis pou sa. Pou blan an konnen, petwòl nou, lò nou, se pou nou, se pou pitit nou ka viv pi byen. Se pa pou l al bay moun lakay li sèlman. Donk, m bay pèp la garanti. Mwen menm, toutotan m gen souf, n ap batay pou nou rive kote pou nou rive a. Men sèl sa m di yo, nou p ap pran presyon nan men okenn moun. Kwè nan mwen. M pa gen chèf, m pa gen mèt. Ak sèl moun mwen tande se pèp pa m. E n ap rive. N abitye fè l. Dènyèman, lè m te nan eleksyon o Sena isit, m pa t gen anyen non. Yo te pran tout, wi, tout te rayi m, tout te vle touye m, paske m te fè 2 manifestasyon isit kont dezòd yo t ap fè ak kòb Petwokaribe. Ou sonje? Tout moun te kont mwen. M pa t gen yon moun nan CEP, m pa t gen yon moun nan BED, m pa t gen yon moun nan BEC, m pa genyen tout moun. Yo refè l yon lòt fwa, m pa rebat yo ankò. Yo refè l yon twazyèm fwa, m pa rebat yo ankò. Donk devan volonte yon pèp, Pèp ou avè w. Pa gen moun ki ka kanpe. E m di pèp la m ap mennen l nan bon chemen an. Fè m konfyans. Sèl sa m di. Men gen moun ki idantifye w se yon vwayou ke w ye. Kòmsi se yon anvwaye, kòmsi se yon moun yo voye, ki gen yon misyon. E ki sa w ka di? M se yon anvwaye. Se divin, non. M pa kwè se yon misyonè oksidantal, non. Non, m se yon anvwaye. M se yon anvwaye. Men pa de loksidan, non. E zansèt yo ki voye m. Ok. Zansèt yo ki voye m menm pou nou fè jistis sosyal la vin tounen yon reyalite. Se sa m di yo wi. Yo mèt di l wi. M konn tande lòt ti vòlè yo di wi. E blan k voye l. Alò blan tèlman renmen m, senatè l kidnape m, li fè m fè 7 an nan prizon. Malgre m senatè, m gen tout iminite. Blan tèlman renmen m, tout on pèp dèyè do m. Tout dyaspora m avè m kounye a la, 80 pousan ayisyen avè m la, li tèlman renmen m, a nou p ap bay Guy Philippe, li bay konsèy 9. Blan renmen Ayiti vre. Se blan konn renmen m vre. Ok, senatè Guy Philippe, nou pral fè yon ti, n ap fè yon ti brèf rapèl sou yon pwoblèm ki gen nan Grandans la, ou menm antanke sitwayen Grandans. Jodi a, nou konnen lè n gade, nou wè ke gen yon pwoblèm ensekirite nan vil la, 1. E dezyèmman, nou gen yon direktè depatmantal lapolis k ap kreye anpil pwoblèm nan depatman an. E anpil manifestasyon fèt kont direktè sa a pa rapò avèk dezòd ke l ap fè, l ap legalize zam ilegal pou moun pou 50 mil goud. E dènyèman, yo sot kenbe l nan vòlè konntenè. E pèsonn pa janm di anyen. E yè, gon gwo mouvman ki fèt nan depatman an, kote ke se lapolis ki fèmen komisarya a e ki di ke misye pa pran rantre nan depatman nan komisarya. E ou menm antanke sitwayen, ki sa w ka di, ki avi w sou kesyon sa a? Aprè 7 fevriye, m te kòmanse pèdi konfyans nan polis la. M panse pa t gen anyen ki te kab fèt pou polis la. Men apati de yè, m wè gen polisye ki gen lè anvi fè travay yo. E mezanmi, se moun Grandans nou ye, n ap viv li. Se pa yon moun, se pa yon sekrè ke direktè a vin ak 2 nèg ki pa polisye, ki ame. Yo asasinen 6 jèn gason ak jenn fanm. Nou konnen yo la. Yo asasinen yo nan figi tout moun la. Yo asasinen yon lòt Wozo. Direktè a pa janm di anyen. Bagay konntenè a tout moun konnen l. Legalizasyon zam tout moun konnen ke yon sèten Ti Fanfan ap fè l nan non direktè a tout tan. Donk, m remèsye polisye sa yo, menm lè yo konnen ki risk ke yo pran, men omwen pou peyi a, pou inifòm ke yo met sou yo a, yo kanpe. E menm jan m te kanpe an 2000, pou m te di m p ap pran bagay ke Ronald Cadav mete kawotchou nan tèt komisè No a. Nèg yo kanpe paske nèg yo pa vle obeyi a lòd ki manifèsteman ilegal. Donk, mwen di yo mèsi. Petèt ke polis la ka sove toujou. Mèsi. Ebyen, madam se mesye, mwen kwè ke ou te pran ti chèz ba w pou te kapab tande, wi, nou kapab di prezidan nou ki se Guy Philippe. E kèlkanswa nou toujou ap kapab rele l prezidan, paske li menm se yon prezidan pèp, paske se li pèp la te chwazi kòm prezidan peyi an, yo vrèman renmen l, e jouskensi pandan n ap pale ansanm avèk ou an, ebyen li menm li pa dekouraje, li toujou kanpe, e pèp la toujou renmen Guy Philippe. Alò, si m te ka ba w yon ti kal pou kapab wè kòman lè Guy Philippe rantre nan vil Jeremi, kòman pèp la apresye l, kòman y ap anbrase l, sa fè m sonje prezidan Jovenel. Madam se mesye, nan moman kote n ap pale avè w la, kote ki rele Grefye, ebyen, mezanmi, se gwo pwoblèm kote pèp la ap leve kouri, bandi, ebyen, ap pran pèp la ap leve kouri, kote yo pa konnen ki kote yo prale. Ebyen, madam se mesye, se pi gwo pwoblèm ke nou te kapab genyen. E kote tou n ap gade kòman pèp, kòman bandi yo ap fòse pèp la sòti pou vin manifeste, se yon bagay ke m pa apresye ditou nan pati sa, madam se mesye. Paske bandi yo menm, se yo menm ki mete pèp la, ki mete Ayiti nan tout sa li ye an. M ka konprann se pa yo k fè zam, men se yo menm ki mete Ayiti nan sa li ye la a. Mwen te kòmanse ap di ke militè pa sipoze rantre nan peyi an. Nan moman la nou bezwen militè a. Men son sèl bagay nou kapab di, konsèy 7 tèt, 9 tèt sa ki la a, li pa kapab jere peyi ki se peyi Ayiti an, ki se Ayiti a, li pa kapab. Paske se batay nèg y ap batay, nèg y ap goumen pou pozisyon, nèg y ap goumen pou plas, pou prezidan. Nèg yo pa panse avèk pèp la k ap soufri. Nan moman kote m ap pale ansanm avèk ou la, m panse ke nou, pou mwen menm, prezidan, peyi a bezwen yon prezidan eli. Peyi a bezwen yon prezidan ki pou la, ki pou an tèt li pou 5 an, apre 5 an pou nou make sure nan 5 an, pou nou fè eleksyon. Mwen se sa ke m te kapab wè, madam, mesye, se sa l ta dwe ye. Peyi a fin kraze. Peyi a kraze, moun fin mouri. Peyi a ap kontinye kraze toujou avèk tou lè gangs ki nan peyi a. Gen moun k ap pran, lè y ap pale, y ap bat pou yo konpare Guy Philippe avèk gang. Silvouplè, depi se yon Ayisyen w ye, pa konpare Guy Philippe. On moun ki wè ki sa w ap pase, li wè pwoblèm ou, li wè mizè w ap pase, li montre w ki chemen nou kab sòti. Pa konpare l avèk gang silvouplè. Paske Guy Philippe pa yon gang. Guy Philippe pa yon gang. Pa konpare l avèk yon gang silvouplè. Nou konnen bokou de jounalis, nou konnen bokou de kèk Ayisyen kowonpi, yo toujou ap konpare Guy Philippe nan plas gang. Guy Philippe sa l fè a se yon bagay pwofesyonèl. E si l pa t yon militè pwofesyonèl, li pa t ap janm kanpe nan sans ke l kanpe a. Objektif sa l genyen, li pa t ap janm genyen l. Sa vle di ke nou kapab di wi, oh, an nou antre pou nou tiye Izo, an nou antre pou nou tiye Ti Lapli, an nou antre pou nou tiye Lanmò 100 jou, an nou antre pou nou tiye. Lè ban m di w yon ti bagay. Mwen pral di w yon ti bagay. Nou ka fin tiye mesye sa yo. Epi sa tò gen gang. Èske nou pa t sonje Anèl? Enben Anèl pa t mouri? Enben kisa ki te pase? Lòt ankò, Odma, yo pa t mouri? Enben e pa lè a vin gen plis gang? Enben se pa sa k solisyon an. Solisyon an Guy Philippe konnen l, li konn sekrè a. Poukisa nou pa bay Guy Philippe, bay Guy Philippe tèt peyi an? Si pèp la konnen sa l vle vre, poukisa nou pa pran lari pou nou bay Guy Philippe tèt peyi an? Se pèp la ki ka ba li l. Si w wè koulèv 7 tèt sa a ranplase la a rantre nan palè sa a, se pèp la ki dakò. E si pèp la pa dakò, li pa kapab rantre. Li p ap kapab plase vrèman. E menm lè w wè y ap fè ti bagay, y ap fè ti bagay tankou pa egzanp, yo la y ap batay pou pouvwa, yo pa kapab jere peyi a vre. Yo di yo pral fè eleksyon nan 2 zan, ce n'est pas vrai, manti, mantò! Eskize m bon moun santi bon m yo, eskize m pou espresyon mwen. Manti, yo pa kapab! Yo pa ka, yo p ap fè eleksyon vre. Nan ki eleksyon, jan peyi sa kraze la, kouman li pral fè eleksyon nan 2 zan? Sa k pral gentan regle pou eleksyon fèt? Kòman eleksyon sa pral fèt nan 2 zan la a? Sa se yon bagay ki pa vrè. Nèg y ap chèche ba pou yo kapab jwenn moso kòb pou yo ranpli sa yo pèdi. Ebyen se sa k fè nèg yo kanpe, yo di w nan 2 zan, fevriye 2026, yo pral fè eleksyon. Ce n'est pas vrai, menteur! Nèg y ap bay manti, epi jiskensì, nèg y ap batay, yo bliye si gon pèp ki t ap soufri, pèp la t ap peri, pou yo te kapab kanpe. Pou yo, se batay y ap batay toujou pou pouvwa. Se sa nèg yo vin fè. Menm caricom menm, menm etranje a gentan gade l wè pèp la, pèp la nan woulo, paske towo sa yo ki vini la a, se pouvwa chak 5 mwa yo bezwen, yon plas chak 5 mwa yon plas prezidan, chak 5 mwa. Sa se bagay timoun, se bagay jwèt. Se bay kowonpi k ap fè aktyalite la a. Alòske, fòk nou te ka fè yon jan kanmenm pou pèp la te leve kanpe, pou nou wè ke nou nan yon labouyi. Nou nan yon labouyi. Labou. Epi pou nou te kapab wè kòman nou te kapab jere sa, ebyen pou nou te kapab wè, èske nou te kapab retire tèt nou. Si pèp la vre te vle vre, nou t ap gentan plase Guy Philippe nan tèt peyi an. Se paske pèp la, gen anpil nan nou se ti sousou, gen anpil nan nou ki pa konn sa nou vle, gen anpil nan nou ki renmen pou peyi a rete konsa, se la nou fè kòb nou. Ebyen se sa k fè Guy Philippe pa deja nan tèt peyi a deja. N ap bat pou nou mete Guy Philippe devan, pou nou di pou Guy Philippe rantre ak zam, pou l ta rantre. Non, se pa sa l te di. Li te di ke nou bezwen yon revolisyon pasifik, ebyen ki pou kapab chanje peyi a. Se sa ke l te di. Nou pa ka kòmsi pou n ap panse ke Guy Philippe ta pral rantre ak zam. Li pa di w li va fè yon.